li a. E m panse ke m pa gon antant a Rutshelle kote ke nou chita nou di nou pral fè yon team pou nou kraze entèl oubyen pou nou ka mache, pou nou fè lajan. Non, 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 non. M panse ke mwen respekte travay Rutshelle paske se yon moun ke m leve avè l. Mwen grandi avè l. Mwen wè Rutshelle k ap devni Rutshelle. Mwen wè Rutshelle k ap soti kite m kriye, k ap fè tout efò pou l vin sa l ye jodi a. Rutshelle se youn nan pi gwo egzanp mwen, se yon egzanp vivan nan zye m. Pou m wè yon pitit sou bra l epi l di ann ale. M gon pitit sou bra m, m pran Rutshelle kòm egzanp. Ok? Se di ke se pa tout sa k sanble, tout sa k sanble rasanble. Nou se de menm zwèzo. Nou vole ansanm. Men se pa ke kòmsi nou gen pwoblèm avèk okenn, e mwen si ke Rutshelle pa gen pwoblèm avèk okenn lòt moun tou. Mwen menm m ka di pou tèt mwen, m pa gen pwoblèm avèk okenn lòt fanm. Dayè, pa gen okenn jan pou m ta nan yon kont avèk yon fanm nan HMI sa a, paske mwen konnen kijan li difisil. Si yon fanm parèy mwen ta bezwen yon bout kanson pou l fure, se mwen k ap di, sè m, fè sa konsa pito. Ann ale, ann al pran yo. Se di ke m pa, nou pa timoun.